Se pa vòlè w pral vòlè, se pa peyi w pral kraze. Ou ap ede nou nan sekirite, rejwenn Guy Philippe. Ou kwè ka gon chanjman pou Ayiti, rejwenn Guy Philippe. Paske batay peyi a, nou di l ankò. M ap gade pou m vin la, senatè. Ti twonson wout antre lakay ou. Se yon fenomèn wi. Yon manda 6 an yo gaspiye nan men senatè Guy Philippe. Ou panse Guy Philippe t ap senatè pou ti twonson wout sa antre lakay li ta kraze nan eta sa? E prezidan Jovenel te vle gen yon volonte pou l fè l. Men dèske yo konnen peyizan sa yo rele gwo zòtèy, tèt kana, la moute tab. Lè yo fè chaje manje nan tout raje a la, yanm tout bagay, zaboka tout bagay, yo te ka pote yo al vann Pòtoprens. Arab, ekskize m wi. Wout sa kòb li debloke 2 fwa. 2 fwa. Minis peyi a pran kòb la. Debloke. E kòb la debloke menm yo kòmanse l. Nèg yo pran kòb yo fè tout sa w konnen yo konn fè avè yo. E pa gen moun ki di yo anyen. Se sa yo pa vle. E sa k fè yo pè chanjman ke n ap pwone a. Ou menm, mwen menm, tout lòt moun k ap pwone chanjman. Men jan m di w la, m kontan wè w anpil jodi a e se anpil kouraj ou genyen pou brave danje pou rive la. Paske m konnen nèg yo p ap ba w chans. E fòk nou fè anpil atansyon. E lè n ap atake bèt la, fò n atake l byen. Fò n asire n ke l p ap leve ankò. E pou l pa leve ankò, fòk pèp la dakò pou l ede nou fè l pa leve ankò. Pou kesyon pou nou kòmanse, pou nou met pye n atè, pou nou bay yon etensèl, n ap fè l. L ap fèt. Men nou mande pèp la pa bay chans. Paske si yo bay chans, menm moun yo bay chans lan, e nou y ap kraze. Pa gen anpil nan nou. Jan m sot di w la, nou an vwa de disparisyon, d'extinction. Ayisyen k renmen Ayiti, ki vle batay jiskobou. Donk fò n jwe jwèt la byen pou n asire n ke n bay peyi a chans ke l merite a. E fòk nou fè l vit, paske pa gen tan. Fòk nou fè l vit. Men konsèy mwen te ka pote pou ou tou, senatè, fò w trè pridan pou jere sekirite w. Pa di ke ou se moun isi a pou lage kò w, paske nèg yo gon plan. Yo gen dwòn tout kote, m ap gade m wè Nadè ki se youn nan kòlèg ou, li gon dwòn sou tèt lakay li tout lasent jounen, Joiséus Nader, ansyen minis Nader. Yo mete yon dwòn sou tèt lakay li, k ap siwonnen tout lakay li. Yè maten an m ap pale avè l nan telefòn, yo ouvè katouch lakay li, nan zòn lakay li. Donk nou oblije kanpe kominikasyon an, e answit pou nou repale. Isit la tou gen 2 dwòn an pèmanans. Sou tèt lakay ou. 2 dwòn an pèmanans. Bon, èske siveyans, èske se. Men sa tout sa rele yon entimidasyon. Monchè pèp la tap dim sa m pat kwè se vre wi bon se nan bouch senatè a m tande sa. Non gen 2 dwòn an pèmanans la. E tout tan moun yo ap di m wi kòmandan vè inè a la vè minwi an nou wè. M di wè kite yo. Dayè si yo pat met dwòn sou tèt kay mwen konnen yo pa tap respekte m, yo pa tap pè m. Fò yo met dwòn. Donk men n pa ka kite sa yo entimide nou. Batay n ap fè a, n ap fè l byen. N ap pran prekosyon men n pap pè yo. N ap mache avèk prekosyon men n ap met estrateji pou n genyen, pou n kraze sistèm nan, e fòk nou kraze l. Sistèm nan mande anraje kounye a, li met tout grif li deyò. Kounye a pa gen afè sistèm ki te konn ap fè politik de doublure, sistèm nan vini, li pran pouvwa l. Anbasad amerikèn montre aklè ke se menm gang ke li ak tout gang. Oligak yo montre ke se vòlè yo ye. Yon ekip de radyo tradisyonèl, klas politik la, tout moun montre, tout moun konn tout moun kounye a. Okenn moun pa kab pa di yo pa konn tout moun. Pa gen makiyaj ankò. Y ap panike nou, y ap kraze nou, y ap kraze yon peyi, epi y ap entimide n ankò. Yo pran Shelson Sanon, ki pa gen anyen sou li, yo kenbe l nan prizon depi konbyen mwa? DCPJ vin tounen yon zouti politik, yon milis politik, k ap aji, detwi moun pou anbasad amerikèn ak pou gouvèneman. Tandiske Nenel Cassy ke yo gen tout prèv kont li, yo lage l. Nan figi tout moun. Nan figi tout moun. Non sèlman k touye yon diplomat, ki konplote nan touye yon prezidan, ansanm avèk John Joël Joseph et autres, li la nan figi tout moun. Men nou menm k ap pale a la, se nou pou yo elimine, se nou pou yo kraze. Se sa k fè m di w batay sa Arab fòk nou fè l byen, e fòk nou avanse sou moun yo, e fò n avanse vit. Nou pa ret anpil tan. Paske si nou echwe nan tantativ nou an pou n sove Ayiti a, n ap pran 50 an, Ayiti p ap jwenn, poko ap kab jwenn wout li. Li p ap kab leve anba so kabrit ke yo vle bay peyi a. Donk m kontan ankò wè w ankò, kèk tan n pa wè, depi Wanament, depi Okap. Men an menm tan, mwen di w, ou brav anpil. Nou pa ka pa brav paske se ekip Guy Philippe la nou ye. Pa gen anyen k ap retire n nan ekip la. E m ap di kèlkeswa moun ki vle chanjman Ayiti, se revolisyon an. Si w di w pral pran tranzisyon, se bagay gang ou pral federe. Senatè Guy Philippe ap pran tèt peyi a jan l dwe pran l. E pèp la ki renmen chanjman an, y ap fè yon sèl avè l. Èske n pa wè chèf gang Nenel Cassy ke. direktè lapolis te fè sanblan. Bon, direktè lapolis la ankò se yon CIA ameriken. Li te kidnape Guy Philippe tou. Li te kidnape senatè Guy Philippe, m kwè an 2017, 2017 pandan ke l fè yon manda. Se youn nan moun, lè gen yon leta nan peyi a, li dwe parèt lajistis pou l di poukisa l te kidnape senatè Guy Philippe ki te eli pou 6 an nan depatman Grandans. Jodi a gade sa Grandans tounen. Menm yon gravèl prezidan Jovenel te fè pou te fè wout nan Grandans. Sorel Jacinthe, youn nan chèf gang depatman an genyen ankò. Li kraze gravèl la, ratibwaze gravèl la, epi li fè pwòp bagay prive l. Jodi a, kontra kouran blakawout la, Jovenel Moïse mouri pou li, e menm wè senatè Guy Philippe ap pale de bagay sa yo, yo p ap bay Guy Philippe chans. Depi se moun ki pral pran liy peyizan, tèt kana, sa yo rele gwo zòtèy la, yo p ap ba l chans. On sèl bagay senatè Guy Philippe, ranfòse sekirite w, paske batay la pral myèl pi devan, paske nèg yo gentan gen plan, lè w tande yo di yo aprè 7 fevriye yo gon sòti, yo pral mete chèf gang ke yo te fin nome nan kasasyon. Jodi a nou menm nou di pèp la, si n ap dòmi, si n chwazi mouri kouche, mouri kouche. Men moman an rive, resezi w. Pa gon jèn gason jodi a la t gon avni. Avni jèn gason se mande kilè yo ka pran bwa fouye lage yo kay vwazen. Pa gon avni. Nou menm se nou menm ki kanpe, ki ap bay yon dènye chans. E dènye chans lan pa lòt kote. Ann kore Guy Philippe. Ou menm ki son vrè polisye, ki vle chanjman. Sispann kore gang ap fè sekirite dèyè vòlè, 9 bwakè, 9 trafikan dògàn. Sispann fè sa yo. Si n ka bay sekirite se Guy Philippe pou n bay li. Ou menm ki son vrèman lame, militè. Ou pa gen dwa ap sekirize 9 bwakè. Kote ou t ale? Ou t al nan eleksyon? Ki moun ki te vote yo? Se yon rezolisyon gang ki fèt epi yo pran 9 bwakè, yo di men kiyès, men sektè vòlè ki mete entèl, men sektè gang ki mete entèl, men sektè trafikan dògàn nan ki mete entèl. Lè w gade pou wè Moyiz Sansal ki te fè yon sèl, li vin pote tèt li bay Guy Philippe. E senatè a ka di sa, li ka temwanye. M di senatè, ou gen yon sèl erè ke m wè ou fè. Pa reveye lè cha ki dò. Moyiz Sansal pa ka yon gang ki fin mouri, ou kite l vin apiye bò kote w, sa l vin fè? Epi vrèman vre, li pran fòs, li pran fòs. Aprè sa l di, nou panse m te egare, m te egare, manje m t ap chache wi, Guy Philippe poko ka pran pouvwa. Demen si Bondye vle Guy Philippe pran pouvwa, w ap wè Guy, senatè Guy, w ap wè chèf gang Guy Philippe, k ap, menm di chèf gang Moïse Jean Charles pral vin pote l bay Guy Philippe pou l di Guy Philippe, oh, men m bò kote w wi, jodi a la nou ka fè yon pouvwa ansanm. Se konsa nèg sa yo ye. Yo p ap bay w, yo p ap rete bò kote moun ki pou pèp vre. Pase jodi a la, pèp la ap soufri. Pèp la pa kapab ankò. Chak lè, mwen menm m di sa, kay mwen boule senatè. Se pa nèg a sapat ki boule l. Moun k ap vann galil, k ap vann zam, k ap vann minisyon, se yo k boule kay mwen. Jodi a si w te mouri nan Laboul 11, se 7 jiyè, 7 fevriye pase, 7 fevriye pase 2024 la, m pa t ap janm di se pèp la k touye w. Se gang yo te prepare pou ou. Jodi a se menm yo menm ki toujou la. Jodi a pèp ayisyen, lè nou wè Guy Philippe pa ka pote boure a, li pa ka pase sou lanmè, li pa ka pase anlè, li pa ka pase atè. Li rive nan Leyogàn, li pa ka mete pye l. Plan te prepare pou asasinen Guy Philippe 7 out ki sot pase a la. Paske yo te gen yon lòt chèf gang ki se Laurent Ceci yo t ap mete. Jodi a ou menm, pou Guy Philippe ka fè batay revolisyon, fò w leve kanpe nan tout seksyon kominal, nan tout vil pwovens, tout kote, alawonnbadè, tout toutrèl, tout zwazo leve kanpe. Paske jodi a, si w pral di se blan an, w ap ret tann desizyon blan, ou p ap janm gon moun onèt nan tèt peyi a. Paske se blan an. Gade sa Lawousi di, se premye fwa l wè Ayiti tonbe nan tout sa. Yo di se gang k ap dirije, Lawousi, Lachin, yo konsète se gang ki ann Ayiti. Yo bezwen moun onèt. E kèlkeswa peyi nan mond lan pou l fè alyans avèk nou menm Ayisyen, fòk yo wè se pa vòlè, se pa gang, se pa trafikan dògàn ki nan tèt peyi a. Men depi yo, aprè yo pral fè ti pas kout avèk kasasyon. Tann dat moun ap mouri la, m pa janm tande youn nan moun kasasyon yo pran yon desizyon pou yo di men sa k ap pase anndan peyi a. M pa janm tande youn nan jij yo ki pale. Se touye y ap touye moun. Pi gwo èlmi gang CPT a, senatè Guy Philippe. Ki pi gwo èlmi yo, se detwi lavi Guy Philippe. Epi sa w tande a la, pèp la pral aplodi yo. Se sa yo te fè Jovenel. Gon yon kanpay an plas la ki kont ou. Ou menm, se ou ki konn kijan w pral sòti tèt ou. Paske kanpay la fò deyò a. Depi yo pa elimine w, yo p ap kapab santi alèz. E si gon danje pou 9 bwakè yo, men towo a. N a degaje nou pèp la. Si n ap kite yo touye Guy Philippe, se nou k konnen. Paske jodi a, si n di nou gon sèl grenn chans pou n pase pran Guy Philippe, pou l kraze sistèm gang nan, sistèm kidnapin nan. Jodi a, senatè Guy Philippe lè l pale, O wi, Guy Philippe se viv ansanm, Guy Philippe se sesi. Ki pwoblèm ou konnen t genyen? Guy Philippe te mete zam nan men nèg Ti Lapli, Bougòy, Krisla. E avan yè Guy Philippe vin la. Guy Philippe sot fè prèske 7 an prizon. Èske se li ki te gangsterize le 29 me ki sot pase an 2020 an? Èske se Guy Philippe ki te moute, ki te ale Gran Ravin al pot zam bay nèg yo? Se te Nenel Cassy. Jodi a ki pwoblèm nèg yo genyen? Guy Philippe, dyalòg li a, gen anpil nèg ki gen zam. Poukisa w konnen dèfwa yo ta renmen Guy Philippe? Yo di si se Guy Philippe ki la yo menm, yo pap ka nan vòlè ankò paske le ou la fason, lojikman, yo konnen peyi a ap gen stabilite, ap gen sekirite, yo pral pran yon lòt liy. Swa yo pran prizon, oswa yo depoze lèzam. Guy Philippe te di l klè, kèlkeswa nèg ki gen zam nan men w, k ap fè mechanste, pote tèt ou vini. Amnisti w se pote tèt ou vini, vin konfese peche w de sa w te fè devan pèp la. Tribinal la se tribinal pèp la li ye. Men yn fwa ke w wè nèg yo se sa y ap remèt, Senatè Guy Philippe, m ka di w, ranfòse sekirite w e entènasyonal la tou, nou menm nan dyaspora, tout moun ki renmen Guy Philippe, moman an rive. Paske se yon mesaj m pote ba li. Mwen menm mwen wè tout pèsekisyon m ap sibi. M al anfèmen yon ti kay nan Wanament, nèg yo voye vin fouye kay mwen, lè m tande komisè gouvènman gentan ap mande si m pa gen manda dèyè m, yon pakèt bagay. Poukisa? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm Arab genyen? Paske Arab di fòk peyi a gen yon revolisyon total ki fèt ladan l. Lanmò Jovenel fin mouri, n te di kou Jovenel ale tout bagay ap chanje, men jodi a la, se yon mizè wi, atwòs wi. E pa pèp Grandans non t reklame Guy Philippe, se tout depateman nèt, tout kote. M nan Wanament, tout respè yo ban mwen pou Guy Philippe. Yo di w lè Guy Philippe te pase nan kòm komisè Wanament, pa t gen ti vòlè, pa t gen ti gang, e l kite non l. Kèlkeswa kote Guy Philippe pase, yo ba l yon pòs, li kite non l. Poukisa n pa ka reklame l pou n mete l yon kote, pou n di non, men moun ki pral dirije nou kòm yon moun onèt? Antouka, Senatè Guy Philippe, pèp la kwè nan ou, tout ti peyizan kwè nan ou, ti gwoup ki pa kwè nan ou a, li minim, se yon ti gwoup vòlè, se yon ti gwoup trafikan dògàn, e m panse ke pèp la pral pran yon desizyon dènye jou la yo, pou yo mete w nan tèt peyi a ou menm pou dirije yo. Donk m panse Arab pèp la ap tann nou, nou tout ki renmen peyi a, k ap batay pou peyi a, l ap tann ke nou bay kou danvwa a, e pèp la pre pou l patisipe nan chanjman Ayiti. M panse sa, m kwè sa. E si yo ta kite nou kòmanse bay kou danvwa, epi yo pa fè anyen, nou tout ap mouri e lè sa yo tout ap pèdi. Donk mwen menm sa m ta di pèp la se mobilize l e pare l, ret tann. Paske fòk nou pran lari a e fòk nou aji san pitye. M ap repete l ankò, san pitye. Fòk pa gen pitye pou vagabon. Peyi Dayiti soufri twòp depi 1806 a jodi a. Fòk nou trase yon egzanp pou tout moun konprann ke nou menm Ayiti nou deside pran kontwòl peyi nou e nou vle pou peyi a al nan yon lòt liy. E premye chèf bandi ki gen an Ayiti se anbasad amerikèn. Ke l klè pou tout moun. Anbasad amerikèn se premye chèf bandi ki gen an Ayiti. Dayè nan ki peyi serye pou yon anbasad ta vini kidnape yon senatè an fonksyon, yon senatè eli, ke yon pèp sot mete? Ki peyi? Ou di mwen se pa gen respè ditou pou nèg nwa, pou moun nwa, oubyen, men yo, pou yo fè l, yo jwenn dè konplis entèn, dè sousou, dè restavèk, men se yo k pran responsablite yo, yo fè l. Donk nou pa kab dedwane ameriken pou dezòd ke y ap fè nan ti peyi. Pandan y ap pale de Ikrèn, Ikrèn, Larisi ap anvayi, men yo menm tou y ap kraze Ayiti. Se yo k enpoze 9 vòlè sa yo. Se pa nèg yo k pran pouvwa. Nèg yo se yon ekip ti visye k pa t kab fè anyen, k pa t kab remèt anyen. Yo jwenn yon anbasad amerikèn vini avèk caricom swadizan, Lafrans, Core Group, epi yo fè gang yo, yo pran pouvwa yo. E y ap mennen nan twou pa ye. Dènyèman, anbasad amerikèn di w MSS la travay selon sa yo mande l. E l fè travay li trè byen. MSS la fè travay li trè byen. Se sa anbasad amerikèn di. Malgre ke aprè 1 an ke yo la a, prèske yon milya dola depanse, pa gen sekirite, pa gen anyen, peyi a toujou ret menm, okontrè, yo pèdi plis teritwa, men anbasad amerikèn di w MSS ap fè travay li, e yo di w si w travay kont gouvènman sa k la, yo menm y ap ba w sanksyon, yo menm y ap atake w. Èske w tande frekan e awogans yon anbasad nan yon peyi ki di w kòm ayisyen, kòm sitwayen, si w travay pou destabilize gouvènman sa a, yo menm yo anfas ou? Bon, mwen menm se avèk plezi m ap anfas anbasad amerikèn e tout akolit yo nan bagay sa yo ke y ap fè a la. M pa anti ameriken, m pa anti fransè, m pa anti ris, m pa anti chinwa. Sèl sa m bezwen se byennèt e bonè pèp mwen. Men si yon anbasad konnen l ap vin konpòte l e chak ti grenn anplwaye l an pwokonsil nan peyi a, nou pa ka aksepte l. E si yo jwenn yon seri de ti elit, ti vòlè, ti grangou ki mete avè yo pou yo kraze, maspinen majorite yon pèp, se nòmal pou n di pèp la sètfwasi fòk li san pitye. Men Arab ka tonbe, m ka tonbe. Dayè wout nou fè a se yon wout difisil li ye. Nou ka tonbe. Si n tonbe, n tonbe. Men fòk pèp la li menm li pa padone. Fòk moun ki dèyè n yo pa padone, pa vin kriye. Ou pa wè Jovenel Moïse tonbe, sa pèp la fè? Nou tout regrèt li. Men kisa n fè pou nou asire n ke moun ki tiye l yo peye? Kisa n fè? Plenyen, ret tann, al nan radyo, fè yon ti diskou? Non, Jovenel Moïse si n vle ba l jistis li, se asire n ke tout moun ki te nan asasinen l yo, tout moun peye pou sa yo fè a la. Donk se batay sa nou rantre la Arab, se yon batay ki sipoze total. Se sèl jan n kab sove Ayiti. Pou moun konnen gen anpil moun ki pa kab tann. Tout tan k ap di w Guy Philippe kilè w ap met pye w atè, kilè n ap frape. Fòk nou fè l byen. Nou pa ka fè l nenpòt ki jan. Nou anfas yon sistèm ki fò. E l montre ke l pwisan. Li asasinen yon prezidan nan figi nou tout la a. Li rantre anndan kay prezidan, yo pran tout sa k te kab enkrimine yo. Malgre te gen jij de pè te di non. Te gen bagay yo mete otou de kay la pou moun pa rantre ladan l. Yo rantre, yo te poze sele sou kay la, yo rantre. Yo pran tout sa pou yo te pran. Yo fin tiye prezidan, yo pran madanm prezidan, y al avè l nan peyi yo. Yo touye prezidan, yo menm ankò yo vin la, yo pran John Joël Joseph, yo pran tout moun ki te kab ede n jwenn verite sou sa k pase prezidan an, y al lakay yo avè l. E yo di w se sekrè deta, yo p ap di w sa moun nan di. Sèvè kamera nan men anbasad amerikèn. Donk nou pran tout bagay nan men yo. Nou pran nan yon gwo konplo ki gen alatèt li anbasad amerikèn, Core Group, entre guillemets, m pa konnen, ekip Zanmi Ayiti, epi yon elit pouri, politik, entèlektyèl e ekonomik, pouri e santi. Donk se nou menm pèp la k ap konnen kisa n ap fè, se nou menm jèn nan, jenès la k ap konnen kisa nou pral fè. Jèn ayisyen an li menm li gen 28 an, li gen 30 an, pou li menm li jenn, li poko ka nan politik. Pou li menm l ap gade, donk yo fèk kare kite peyi a, y ap fèk kare pase mizè, y ap fèk kare pran imilyasyon Sendomeng, tout kote a Pari, e Washington, Miami, tout kote. Amwenske yo dakò ke nou an nou pral met tèt nou ansanm pou nou fè batay total la. Nou pa menm bezwen okipe moun k ap pale arab, ba y ap pale, voye monte, Guy Philippe, viv ansanm. M pa t la nan bagay viv ansanm lè l ap fèt. M pa t la nan ba yo zam, m pa t bay, m pa t la lè yo t ap di pou yo federe. Dayè se anbasad amerikèn, se madam Lalin, se yo menm. M pa t la nan anyen. Donk m fenk vin la. La, m fè yon konsta e m di men kijan m panse pwoblèm nan ka rezoud. Kòm sitwayen, kòm nèg ki di y ap fè politik, fòk ou kab di pèp ou men sa w wè. Nan 1 an, si yo te swiv modèl nou te ba yo a, konbyen polisye ki pa t ap mouri? Konbyen kay ki pa t ap boule? Konbyen bagay Ayiti pa t ap pèdi? Èske nou pa t ap gentan gen stabilite e sekirite? Yo depanse yon milya de dola. E jodi a, men OEA fè yon demann ankò plis ke yon milya de dola. Yon milya 300 milyon apeprè. Li pran 80 pousan pou l bay ONG. Kisa ONG ap vin fè pou nou? Polis nasyonal, lame Dayiti, tout sistèm sekirite peyi a gen mwens ke 8 pousan. 8 pousan! Epi w pran 80 pousan w bay ONG. Kòmsi kriz nou an se sèlman yon kriz imanitè li ye. Nou gen yon kriz imanitè vre. Men fòk se yon gouvènman serye ki defini yon plan pou n sòti nan kriz ke n ye a la, ki pou ta genyen dwa vin di men kote ONG sa yo pral envesti. Men w pa kab pran kòb sa w lage nan men ONG pou yo fè sa yo vle avè l. Menm jan yo te vòlè tout kòb tranblemanntè la, tout kòb Petro Caribe ansanm avèk pil malfra yo te met sou pouvwa yo, e jodi a men Ayiti nan sa l ye la. Donk nou rive nan yon kafou kote si moun yo vle chanje Ayiti, si pèp la kwè nan chanjman vre, fòk li kòmanse lase bòt li, lase soulye l e prepare l pou batay. Tout moun ka batay. Pa okipe moun k ap di w wi, m pa militè, non e pa vre. Fidel Castro te yon ti avoka l te ye. Che Guevara se yon ti doktè l te ye. Yo pa t konn batay, men yo te gen lanmou pou peyi yo e yo pran fòmasyon, yo pran, e yo pa menm pran fòmasyon non, avèk tèt yo, yo ofri kè yo, tèt yo, yo pran zam yo pou yo batay pou peyi yo. Men jenès ayisyèn nan ap tann, pran pòz li pa militè, pran pòz se pa afè pa l, pran pòz ke nou kraze peyi, oh granmoun yo pa janm bay jèn. E granmoun yo k pral di w vin pran? Ou kwè se ou k pou enpoze tèt ou kòm jèn? Se ou k pou enpoze w pou di men sa m vle. E pou batay pou peyi w. Donk mezanmi, sèl sa m kab di tout moun yo Arab, ou konnen l, mwen konnen l, nou tout ki k ap batay pou peyi a konnen l. Nou p ap tann anpil tan. M espere ke n pa tann anpil tan. Men pèp la dwe pran desizyon l. Pou nou bay etensèl la, pou etensèl la fèt. Men fòk pèp la, fòk jenès la swiv modòd yo.